Coucou la famille. Kite m di nou ke ou pa ka anpeche yon nèg twonpe w, sa se vre. Men si w fè sa w wè m di w yo la, ou wè nèg la, kwak sa li twonpe w, konnen l gon pwoblèm. En en. Fò l fè w al wè sa l ap sèvi yo pou l wè egzakteman kote pwoblèm nan ye. Nimewo 1, medam, swiv konsèy sa yo byen, y ap ede nou nan relasyon nou. Fokis sou sa ki rele entimite seksyèl nan relasyon. Kòman w satisfè mari w, sa vrèman enpòtan. Fòk nou aprann konnen egzakteman èske nou satisfè moun nou nan vi. Paske anpil fwa nou konfonn bagay yo. Nou panse ke depi nèg la voye dlo a l satisfè. Poutan li pa sa. Nou menm wi, nou pa nan sere anyen. Nou pa satisfè, nou just di sa. Nèg la gen dwa pa di w sa pou l jennen w. Men ou ka fè 5 10 an ansanm avèk yon nèg, li pa janm satisfè avè w. Sa fòk nou alèz sou sa pou nou ka pale. Paske anpil fwa ou wè nèg la ale ayè, se pa paske fanm nan jwe nan pa pi bon pase w, li pa pi te ka jere sa pase w. Tou senpleman, gen yon neglijans, yon bagay ke ou pran a la lejè nan tou sa. Se sa k fè mwen di w ke ou pa ka anpeche yon nèg twonpe w non, sèt. Men fò w pa kòm pòt oubyen kòm kle k ouvri pòt pou l soti pou l ale a. Paske anpil fwa se nou k di nèg la, al twonpe m, al twonpe m. W ap twouve sa biza e se sa ke l ye. Dezyèm bagay pou nou fè, pa met moun nan nan prizon, kite l lib. Jennen l nan telefòn, jennen l sesi, jennen l sela. No baz. Ou mèt te fouye telefòn li tout tan, si pou l twonpe w, l ap twonpe w, l ap retounen twonpe w ankò. Paske se jis yon kesyon de chwa. Èske li wè ke li nesesè pou l twonpe w, oubyen èske non? Sa se li menm ki ka fè chwa sa. Tout sa ke w ka fè, jan m di w lan, jere nèg la sou kabann, jere li nan li. Si mari w di ke aswè an la li vle se nan otèl pou l dòmi, prepare ti pake w. Yon fwa ke ou pa gen timoun k ap anpeche w fè sa. Si l di w se sou galeri an, ba li l sou galeri an. Si l di w se nan kwizin nan, lage w nan kwizin nan. Si l di w se nan mach eskalye an, lage w pi rèd nan mach eskalye a. Esansyèl se satisfè bezwen, nesesite seksyèl mari w. Sa se nimewo 1 ke w dwe jere. Nimewo 2, pa derespekte mari w, pa desann valè li devan moun. Anpil fwa nou konn gen mari nou, moun respekte l nan travay li, moun respekte l nan legliz li, moun respekte l nan lari a. Men anndan kay lan, li santi l kòmsi yon chyen gen plis respè pase l. Paske madanm pa l lan pa ba l respè. E kòmsi l wè l pa t janm te gen respè pyès kote. Paske lakay li, l pa santi l wa. Se deyò l santi l wa. Donk, fè l santi se yon wa ke l ye, yon prens li ye andedan lakay li. Sa w sipoze ka jere l. Lè w wè fanm deyò a pran nèg pou l ale li tou bliye w la. E pa lòt bagay li fè non. Li konnen egzakteman l gen yon madanm lakay li. Tout sa ke l ka fè se jwe tout ti vis. E nèg sa a, lè l antre lakay li, li fè l santi se nan wayòm li ke l ye. Lè l lakay ou, l pou ou. Men yon fwa ke l avè l, donk, se nèg pa l. Medam, sitou jere, jere, jere sa. Menm si w konnen gen anpil nan nou menm, se pa paske nou pa fè travay non. Men gen gason menm ki pa konn satisfè. Nou pa ka inyore sa. Lòt bagay ankò medam, pran swen tèt nou. Pran swen tèt nou. Sitou m ap pale avèk ti sè legliz yo ki pwopòz ke Jezi pa dakò tout bagay. Mete yon ti bout bagay pou fè mari w plezi lakay ou, Bondye pa gen anyen a wè ansanm avèk sa pou l wè sa se yon peche. Non, sa pa peche. Paske se mari w ke w ap satisfè. Se bezwen mari w. Mete ti bout bagay sou ou, fè mari w santi l byen. Lè l nan kay la ansanm avè w, li santi ke, ben, gen yon bagay ki atire l. Lè nèg la deyò, li santi l anvi antre lakay li, tou sa. Sa esansyèl anpil, anpil, medam. Fòk nou goumen sou sa. Penyen ti tèt nou, gen dwa pa renmen perik, ou pa renmen fo cheve. Men itilize yon pen ou wè ki fè tèt ou byen, ki fè w bèl, tou sa. Travay sou sa, medam. Sispann mache anndan kay lan, se gwo vye prela sou nou. Donk, gwo, gwo vye pantalèt yo, se nou yo menm pou nou mete tèt moun nan. Oh, non! Rele sou tèt nou. Ou ka fè 5, 10 pitit, sèt. Men sitou medam ayisyèn mwen yo, nou pa janm sispann demwazèl. Fè ti kò nou bèl. E pa sèlman pou nèg la non, pou ou tou. Fè w bèl, mete bon ti pafen sou ou, pa sere pafen pou lè w ap soti sèlman. Fè w byen santi bon lakay ou, w ap fè manje w byen fre. Fòk nou jere sa mezanmi. Hey! Lòt bagay ankò sitou, non sèlman gen respè pou mari w, gen respè pou fanmi l. Si w estime ke moun yo pa renmen w, pa antre nan kòlèt yo. Sèl sa ke w ka fè. Men pa chita nan bif tout tan ansanm avèk yo. Respekte zanmi moun nan, ba yo limit yo. Mari w pa la, moun nan pa bezwen vin eskalade l anndan lakay ou, vin mache tout jounen anndan lakay ou, tout sa non. Bay moun nan limit li tout sa, men avèk tout pil respè ke w genyen pou moun nan. Lòt bagay ankò, non sèlman fè nèg la santi se nan wayòm li li ye lè l lakay ou, toujou chache, pa rete nan woutin, toujou chèche de bagay, ti piman, ou konprann? Agimante relasyon an. Hein? Mete ti bagay tanzantan. Pa gen pyès moun pa renmen bagay monotòn. Mwen pran egzanp sa avèk nou chak jou. Menm si w te renmen yon manje, ou renmen mayi, depi yo kwit li chak jou ba ou, w ap rebite l. Ou manje l twòp. Hein? Fò kite yon ti espas omwen pou di, ah, jodi a yon ti mayi pou nou ban mwen, nou ban m diri an twòp. Fò kite yon espas. Konprann? Donk, agimante relasyon an, chache ti lòt bagay pou mete ladan tout sa. Yon fason ke pou ka pèmèt ke moun nan gen plis anvi avè w ke al chache lòt kote. E met sa nan tèt ou, mari w wè lòt moun tout tan. E gen yon seri fanm kounye a e toutouni yo mache. Afè w konn tande yo di w fanm timid gason kounye a l pa egziste non. Fanm timid gason pou monte sou gason kwè dèk li bezwen kouche ansanm avè l pa di sa. Toujou kote m ye a pa gen pwoblèm sa ditou non. Ditou non. Pe enpòt se pou moun nan manje lajan nèg la, pe enpòt se pou l pran sèlman yon plimen, li pa gen pwoblèm ansanm avèk sa ditou non. Pou l rive sou nèg la dirèk ou endirèkteman. Se yon fason pou mwen di ke aprann fè travay nou dabò. Erè nou souvan fè, ke se lè n ap di ke, ban, menm si w fè sa l ap twonpe w. Ou pa fè anyen ki bon avèk mari w oubyen madanm ou pou l pa twonpe w. Ou jis fè l paske se yon obligasyon, se yon devwa. Ou konn sa sa vle di devwa? Sa vle se yon bagay ou la pou w fè, ou dwe fè, fòk ou fè, se yon obligasyon, se travay pa w. Ou just fè l. Moun nan vle al twonpe w, ke l al twonpe w. Men syèl ap sèvi w temwen ke w te fè travay ou. E sa w bezwen di tèt ou. Men e pa pou l pa twonpe w ke w fè l, ke w pa fè l. Pran swen fwaye nou. Tande? Pran swen. Paske viv nan yon relasyon long dire kounye a, se sa ki pi difisil. Pa kite pèsòn k ap bwouye tèt ou, di w, kite l pou fè sesi, kite l pou fè sela. Yn fwa ke w wè ke moun nan gen de kalite, donk l ap fè efò pou l chanje, li prèt a chanje, li prèt a chache vèsyon, meyè vèsyon de li menm, mache avè l, travay avè l, travay de kote pa w, goumen pou relasyon w. Paske rekòmanse, se pa yon bagay, nan pyès bagay, rekòmanse pa janm dous. Ou wè kiyès ki t ap fè videyo sa, hein? Lè w fin gad videyo sa, pa bliye, pataje l e like paj lan pou w ka jwenn plis videyo. Pa fè m pale anpil, nou tande!